Fatige. Oh, mal gentan 6h38. Di m nan si m ap fè lawout non. Tout wout m sot fè la, mesye, mache la. Pou mwen jiskaprezan m poko ka rive. Bon, m pap dekouraje. Kite m fè lawout la. Sa k ap fèt si yo vle? Nou ladann wi to, sa k ap fèt? Men nèg la men. Kòman bagay yo ye? Men nèg la. Sa fè lontan nou pa wè non men. Monchè sa fè nenpòt anviwon 1 an depi nou pa wè. Monchè ou gentan fè vant wi papa. Ou konnen nèg ba yo bèl lanmou, ba yo bèl lanmou. Ti djòb men ki pi pasab ke sa m te gen an lontan. Se sa, ba yo bèl lanmou papa. Men m byen kontan sa. Kote ou pral la menn? Men may wè granmoun bouyay lòt bò a la, se lakay li m prale wi. Jan m tande pale de granmoun sa menn, m tèlman anvi konn granmoun sa menn. A pito m akonpanye w nan kay granmoun bouyay la. Jan granmoun sa jan w anvi konnen granmoun sa? Non monchè m bezwen konn granmoun nan, m tande pale misye anpil, misye anpil wi. Si yo vle, granmoun sa, yon granmoun zen li ka mete w nan zen wi. Se pa pwoblèm, m ta renmen, m ta renmen konn granmoun nan. Ann ale, ann ale, m ap mennen w lakay li. E vre? Ala sanble yo vote k pa yon kay. Yo, ou pa bezwen enkyete w. Ou wè granmoun sa w wè la? Se yon granmoun ki travay byen. Tande, se yon granmoun ki travay byen. Ou wè m pral kote granmoun nan pou ou la? Tann mwen la. Ou pa bezwen enkyete w non, granmoun sa se yon granmoun ki toujou di yon kantite vye koze, pa enkyete w. Men misye travay byen. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Granmoun bouyay! Kot granmoun sa ye mesye? Granmoun bouyay! Granmoun bouyay! Ou fè m chante! Oh! Pou m antre nan lakou nou. M pa ka pou wè lò fin wap pete nan figi m monchè. Oh! Pou m antre san frape. Enben m jwenn pòt la ouvri, m jwenn baryè a ouvè, m rantre san frape, an kote m abitye vini deja. Depi nou di a on moun antre nan lakou l fò ta di se kabrit ki pa gen kwòk. Men son kote m abitye rantre deja. Lè fini m jwenn baryè a tou ouvri, m rantre. M vin kote w. Men ou pa ka pale avè m di konsa granmoun. Ou dwe frape nan pòtal mwen menm, mwen menm ma antre w. Men antre ankò anndan lakou m an gran jan konsa vin ban m tap nan mouda fè m sote a m pa ladan. Kòm m s on ti nèg m rekonèt, e li fè chalè, an nou soti deyò n al pale. Bon m pa gen pwoblèm avè w granmoun, ann soti deyò pou n al pale. Oh, e pa w ta gon mal nèg. E gwo mal nèg sa a. Kiyès ki mal nèg la? Ou pa konnen se bourik ki mal, kiyès ki mal nèg la? Gade yon granmoun kouman li frekan. Kouman yo di pinèz? Mal pinèz, e ou pa gen dwa di m pinèz, si m te pinèz pastè Mackenson t ap vin chèche m la, pou li t al avè m Ayiti pou al fè remèd pou moun ki gen sida yo. Yon granmoun frekan w ye. Ebyen w s on poulen moun, paske w pa gen dwa antre nan baryè m san frape ou vin antre kon wè s on gwo wobo kabrit ki san kwòk vin lonje jaden moun. Kouman w fè antre? Monchè si m te konnen granmoun sa se yon granmoun frekan konsa l te ye m pa t ap vini. M pa t ap vin nan lakou granmoun nan. E m pa wè kot granmoun nan rete l ap vin fè frekan konsa. Nan kay ou rete la, granmoun nan pa menm rete yon kote menm li frekan konsa. Ou pa ka antre nan lakou m jan w jwenn. Hein kote mal nèg sa soti vin antre nan lakou m. Se mwen menm, se ansanm avè m li ye granmoun. Ou pa ka pale avè l konsa granmoun. Se ansanm avè m li vini. Yon vizit m mennen l fè wi granmoun, yon vizit m mennen l fè. Men l mal antre nan lakou m. Li mal antre. Li pa ka antre nan lakou m san frape lè fini vin pete dan w. La pa konn gen kenn diskisyon menm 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 non. Se mal nèg sa ki vini. Mal nèg sa vini l antre jan l jwenn. Li vin ap pale anpil. Lè fin la mande kote m rete. Non, non, e se ou ki sekirite lakou a? Wi, se mwen menm. Se ou ki sekirite lakou a. Bon, m vin nan lakou a la, m pa wè la sanble yon kote ki te gen kay. Ok, m rankontre ansanm avèk kòlèg la nan lari an, l ap pale m de granmoun Bouyay. M di m ta renmen konn kot granmoun Bouyay la rete. Epi misye di m pa gen pwoblèm ann ale. Kounye a m vin la m rekonèt granmoun Bouyay se derespekte l ap derespekte m. L ap di m mal pinèz e m konnen pinèz se pastè Mackenson ki jere pinèz pou moun ki gen sida yo. Non, aprann sa. Kèlkanswa ou te wè yon moun rich, li te gon kay, se dòmi l dòmi ladan l, kèlkanswa ou te wè yon moun pòv, li gon kay, se dòmi l dòmi ladan l. Ou pa gen dwa pou di bagay sa yo. Li monte anwo m kon wè ki e pa dòmi m dòmi la. Nou pa bezwen fè diskisyon. Kay sa ou mèt konbyen kòb li koute w? Diskisyon sa pa bezwen fè mesye. Granmoun, se yon moun m ap pase Non men se paske m wè, konprann? Se paske mwen granmoun nan. Achte tabak ou paske. Ok, mèsi. M konnen lontan m pa wè w konpè, mèsi. Mèsi, ok. Ok. M twouve m ap pale avè w. Ou wè edikasyon, se edikasyon familyal se li k premyè edikasyon. Depi w pa genyen l, ou fin nan lavi. Lekòl pa ka ba w li. Inivèsite pa ka ba w li. Se edikasyon familyal. Ou pa t ka moute nan lakou jan w jwenn. Ok? Kounya jan granmoun sa frekan gade granmoun nan kap banm pawòl edikasyon kounya la jan granmoun sa frekan. Non ou mal monte. Monchè banm di w granmoun m pa gen pwoblèm avè w depi se edikasyon depi se bagay sa m pa gen pwoblèm pou m kapab tande w de fason ke wap pale ok ebyen mèsi paske ou ankouraje m ou ban mwen konsèy. Ben, monchè, m te akonpanye a zanmi an, fè yon jès avè w, m ap achte tabak ou. M pa t ap pran l non, men depi se konesans ou bay yon moun se pou w touche pou li. Paske w mal monte anwo m. Mèsi. Se konesans li ye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, paske depi w bay konesans ou touche. Bon vwayaj. Sekirite, pa gen pwoblèm, sekirite. Ok, granmoun. Bon vwayaj. Granmoun, boy. Pote w byen, granmoun. Ok, pote vous êtes bien. Pa fimen tabak la twòp pou pa ale nèt, non. Non, ou mèt poze w. Eben, ok, m lage wi la. Mèsi, bon vwayaj. Ok. Pote vous êtes bien. Don Mito. Kounye a, tankou sa m wè la, on sekirite li ye la? Se sekirite. Dezilmè! Dezilmè! Eh. Se nèg ki frajil wi nèg. Nèg la pa gen anyen nan men l. Nèg la pa gen anyen nan men l sekirite frajil. Dezilmè! Dezilmè! Hey! Bon l poko menm jou ki moun ki ki tap rele m lè sa. Poko menm jou ou ki tap kònen m anndan vye kay la. Si m pa t bezwen w m pa ta ka rele w. Lè m wè m rele w gen afè. Anben. E gon lepwen, on bon, kouman yo di sa, on bon lepwòch ki pase. On bon kamarad. Ok. M ap voye w achte 500 goud tabak, 500 goud kleren. Kay nou la. Kay, se pa nou la non, nou la pa vann bon tabak. W ap ale kay Charite oubyen kay Manjak. Ok. W ap achte 500 goud kleren, 500 goud tabak. Ok. Kounya m ap tann ou wi. Bon. Depeche w. Non papa, depi se ou menm ki voye m, m pa ka pa ale. Ok. M pa ka pa ale paske se la m ap defann manje m. Kisa m di w? 500 goud tabak, 500 goud kleren. Kleren, kay ki bò? Kote Manjak la? Ankò. Ou kwè w pa t pale de nou la? Charite. Charite. Kote w fèt la, isit pou w pase. Isit pou w pase. À tous les peuples de la terre. Depi talè a m bay makak Zodi a achte tabak la pou mwen li poko ka vini. Ni djòl an m kòmanse ap koule dlo. Yo di komisyon voye se pye w ki poze. Men wi, men wi, ou pa bezwen ap pale anpil. Men wi, machandiz ou fèt. Pou dat m voye w la mwen ba w. Machandiz ou fèt. Ok, ban m afè m non. Ou jwenn kleren an? Ou jwenn kleren an? E si w wè sa yo bay pou 500 goud la, se kòmsi ou mèt te kite l nan men yo. Kleren an bon. A se tabak la. Ok. Tabak la. Oh! Men yo ba w anpil wi. Yo ba w anpil wi. Ou pote pen tou? Monnen an k te rete, yo ban m yon pen pou li. Ok, ok. Kote alimèt an we? Kote w achte tabak sa a? M te kwè w te di se kay nou la. Mwen menm nou la konn vann bon tabak. Kay nou la w te di m ou Nou la pa vann bon tabak. M te kwè m te di w kay Charite oubyen kay Manjak pou achte tabak. Se kay nou la. Mwen menm. Ki kote w sot ou vin achte vye koulè tabak sa a? Se pa sèl ou menm k ap voye m achte tabak. Men se kay nou la. Ou tande sa? Yo di komisyon voye se yo ki poze. M ap ba w kòb pou achte tabak mwen kay Charite, kay Manjak. Nou la se nan pò li pran tabak yo. Kay Charite. Kay Charite. Kay nou la. Ou tande, e bon, e kay ou ye? Ay. Kay Charite, kay man? Man Jak. Ok, la w ap prale. Bon, pa gen pwoblèm. W achte 500 goud, tounen rès la pote ban m. Ou menm, tout tan ou pa jwenn tabak, tout tan ou pa jwenn tabak, w ap touse, ou pa jwenn. Oh, gade dòmi konpè Bouyay. Jèn frekan, gade bave l bave. Granmoun Bouyay. Oh! Moko Dezime. Konsa pou w ap reveye m nan dòmi. Oh! Non monchè, ou pa ta bave frè Bouyay. Jan w frekan sa. Pou dat m voye w. Pou dat m voye w, m ki ta tande kòk chante wi. Kot tabak la? Kay Man Jak ou kay Charite? M ale kay Man Jak, m vire m pa jwenn li, m al kay Charite. Ok. Konnen Man Jak, kay Charite. M fè bon tabak. M di w non la pa konn vann vye tabak. E Charite. Woy! Eyo! Eyo m te pale w! M fè bon tabak. Eyo! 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 Ah monchè, m pa ka rete. W ap pete anwo moun monchè. W ap pete anwo moun. Ale. Granmoun apre jodi a, jounen w wè m vin kote w ankò, ou voye m al achte tabak. Pa azade w pete anwo m. Pa azade w pete anwo m, tande. Pa azade w pete anwo m. Tabak m vann move tabak. Pa azade w pete anwo m. Men bon tabak. Nou la pa e. Charite pa janm vann move tabak.